Ti Jan Ti Prod, ouvè kò baby. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Kèt mesye, avè m sot pale ansanm avèk grimas ki pou bay ki bay pou Gaël la, l kanpe dan l la, l ap vin fè soumoun ansanm avèk. Ou wè kaka sa, m p ap pale ansanm avèk li ankò non. Manzè gen level timoun menn. Ah! Ala malpwòpte mesye, li gen level timoun, li gen level timoun. Wè la m pral tcheke Nayou la, paske mwen manzè gen stil bitch wi. Kanpe menn. Oh, manzè gen stil bitch. Wè la m deja pull up ansanm avèk li la, m deja pull up ansanm avèk li la. Gade wè la, de ti bitch k ap mache nan lari a, koupe pòch gason. Gaël, fanm la maskarad, tèt tifi a tou nich pou l di maskarad. L ap pran pòz di, oh, oh, si, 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 ap vin fè soumoun ansanm avèk moun nan, genlè poko konn moun. Wè la, la pa de bòn imè menm, banm deplase la fè. Gad misye disparèt. Ah, misye pa piti vre non. Misye pa piti, misye pa timoun piti non. Gade, gade, gade yon bagay misye li jwenn. Gade. M p ap moutre dòl li kounya non frè m. M pral mete l yon kote. Kote moun pa ko ban m fè yon ti chita kote misye te chita. Ay. M ap byen pwoteje l baz. Lè m rive, sa anba tèt mwen pou l dòmi. Ti bagay pli, ti bagay. Kèt mesye, m p ap fè anpil tan deyò non. M prale pou m ka al mete l la. Paske m pa vle moun wè l. M prale. Kèt mesye, gade yon erè m fè. Kou m te pran nimewo tifi a lè m te kwaze ansanm avèk li a, menm ke m pa ta telefòn sou mwen. M ta ekri l yon fèy kaye, gade yon erè m fè mesye. Kèt. An m konn sa m pral fè. Wè la a, te mèt pa dife pou m pase. Fòk mwen jwenn li. Li te mèt anba lanmè. Fòk mwen jwenn li, te mèt al, depi e kay, li te mèt e kay dyab pou m ale pou m, fòk mwen jwenn li. Fòk l antre nan baz kanmenm. E se si mwen menm m p ap fè, m p ap fè game sa yo pou kont mwen. Fòk m jwenn yon moun pou m enskri ladann tou, e si m mouri? Fòk m jwenn yon elèv. Wè la, m pral deplase la pou m al chèche l. E se si fòk mwen jwenn manzè. E, m ap tèlman met pawòl nan tèt li, fòk li dakò. Si l pa dakò tou, li menm ansanm avèk Gaël e mwen k konn sa m pral fè yo. E wè la, gè a make 100. E se si wè Gaël ka fè, li fon soumoun ansanm avèk mwen, fòk li peye m derespektan sa. Wè la, m nan bouda Nayou. Fòk mwen rankontre ansanm avèk li wi. Fòk mwen rankontre ansanm avèk li. Banm deplase. Men depi talè m chita la menn. Poze m la m poko wè Fever ditou non menn. Sa k pase menn? Ah, m vin pran ti plezi m la menn. Plezi a, men swa te bèl anpil wi mesye. Pase yon bèl sware avèk fanm nan mesye. M santi m alèz menn. Shit man. Poko janm pale avè youn non menn. Fò m fè ti pale avè yo wi menn. Ke yo ka pran m souvan kounya. Paske m gen de bagay m pral jere la kounya. Paske avèk kaka rèv sa m fin fè a la menn fò m jere de bagay menn. Si m pa jere de bagay menn e mwen k ap wè l baz. Fò m kwaze avèk Ti Janti tou wi mesye. Misye k ap jere m kèk bagay mesye. Konn al nan mond envizib, fò m kwaze a misye menn. Si m pa kwaze a misye mwen k ap wè l. Fò m kwaze a misye. Fò m rele fanm nan wi menn. Si m pa rele fanm nan mesye pou m pale avè l menn. E m byen anvi la menn. M ret la nan fanm sèlman. Nan fanm sèlman m pou ye. Pa janm pran anyen. Mwen m mouri kite bagay mwen m poko janm pran bagay sa menn. Pou m konn ki bagay, kisa bagay sa ye menn. Si m pa konnen mwen pa bwè l. M konnen. M ka rele fanm nan pou m di l pou m kote l paske m bezwen l la wi. Èske m ka rele Nayou oubyen misye? Fò m rele Nayou, m ap rele Nayou pito. Fò m ka rele l. M fè yon vire menm. Paske l ka nan zòn nan la, m fè yon vire nan zòn nan la. Petèt m ka kwaze ansanm avè l pito. Li li kapab ban mwen. Ey demwazèl, m pale w silvouplè. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm. Men freo men, apa w bay limit menn, m pa renmen w nan sikwi an menn. Ah m poze m, m poze m pa janm gen tan pou m vin wè tè a menm. Sa e tè mwen wè m te kite m pou nou an. M pa janm gen tan vini, e sèl jodi a la pandan m ap pwomennen la m te sot anba a pi ba m te sot gad de pye kokoye baz epi. Enfòmasyon m t ap mande w. Kisa l ye la? Li pa p yon pwoblèm? Non, li pa p pwoblèm. Èske w pa konn yon tifi ki rele Naïka? Non, m pa konnen l. M pa konn tifi sa. Ti, li pa twò, li te di m rete pi ba, epi tou m desann depi avanyè m ap chèche l, m pa janm ka wè l. Men li pa gwo non l on ti jan seksi. Ou ka konnen l. Mesye o, m tèlman bezwen tifi sa anfen. Ok, ban m di w, malgre m pa rekonèt ou, èske l pa pou pwoblèm pou di m non pou n fè echanj non? M wè w pandan m ap moute la, m jwenn w ap desann. Kote w ta pral la? Ah, pandan tan la m te fon ti chita anba pye koko, anba pye kòk sa la menm. M t ap pale la menm pou kò m menm. M t ap di konsa, m ta mennen yon ti fanm la vin fè yon ti piknik sou tè a la menm. Yo, gen kèk bagay fò n jere. Chanje wa chanje manman nou mouri kite kèk bagay pou nou menm. Nou poko janm al dekouvri. Epi m bezwen ti janti la menm. Misye di m li konn al nan mond envizib. M bezwen kwaze ansanm ak misye bagay sa yo. Pou misye ban m yon ti esplikasyon de sa yo kite pou mwen an menm. Bon, genlè ou menm, mwen menm m te. M konn ti janti a e bon e kouzen bon kouzen e misye e lòt kouzen m gen an lòt sa ou konnen ou wè kiyès wi e misye sa m te di w konsa k pa sanble avèk bon moun nan e misye misye k ap ban m dezòd k ap bay m pa fin m pa fin konprann misye twòp epi men ti janti a yon bon nèg m wè misye yon bon nèg li ye bagay sa yo n ap kill nèg k ap bay pwoblèm nan. Tande ti dega, bon e mwen ki ti dega. Oh wi, mwen ka, mwen kapab wi. Non pa m se Nayou. Non pa m se Dania. Anchante Dania. Anchante Nayou. Ok, ban m di w non, m pap twò ka rete non, men nenpòt lè w ta wè l, ede m chèche moun nan. Li rele Naïka. Wi frè, m pa nan kache w anyen baz, paske e nan menm branch trip ou sot ansanm avè m e frè m ou ye bagay sa yo. Gon lè pandan m te desann pi ba, lòt tè ou konnen manman m te genyen an, epi pandan m ap travèse konsa, m ap pase, m fin sot nan tè a epi m ap pase nan wout epi epi m tande yon vwa k rele m. Epi li di Chiva, Chiva. Epi m di konsa, kèt mesye, epi m ap gade, m ap gade kote moun nan ap pale avè m nan epi m pa wè l. Epi m pa konn si se manman m, si se yon lòt moun, epi l di m konsa, e pou yon liv yo touye manman m. Li pa twò gwo. Nenpòt lè ou ta wè yon moun, mande l enfòmasyon jan m mande w la, epitou wa di m sa k tonbe, n a rekwaze ankò. Ebyen ok. Dakò, m ale. Ebyen ok. si l pa t di w kote liv lan ye bagay sa yo. Non, si e pou di m li pa t di m. Li di m e pou yon liv, men poukisa yo touye manman m, e pou yon liv epi yo touye l bagay sa. Ou pa ka jwenn liv sa menm? Non. N ap fouye anndan pou n gade si n jwenn liv sa. Pa gen pwoblèm. Wè sèl ou m di sa. Wè menm ti, wè menm ti janti kouzen m ankò. Non monchè, si w te di misye sa anvan m. Lèzòt ap pral dakò avè m. M pa t ap janm di l sa anvan. Pase mwen pou di sa anvan, apre sa w a di misye sa. Non monchè, m pa t ap janm di l sa anvan paske e frè m ou yo sot nan menm branch trip ansanm avè m, e sa k fè m di w sa bagay sa. Epi sa w ap fè la, ebyen ann moute vire w non. Ann moute, ann moute. Sa w konnen menn, ti fanm mwen an menn, m sot rele nan telefòn nan, m bezwen manzè menn. E pa dat manzè di l ap vin kote m nan la menn. M poko wè manzè menn. M bezwen manzè menn. Ah, wi menn, m bezwen mari w anpil wi menn. Frè m, m p ap ba w manti. M ta di kòmsi pou m pa ta nan afè bagay fi non, men. E ti moun ou t ap pale ansanm avè l la, ou bon? Wi. M mèt di m wè l sou sa, m ap bon kanmenm. Ebyen, se bon. Met plis may. Men, m prèske gen de la. Wi. M mèt di m gen de. Men, gen youn bay yon fo non menm. Mwen menm, m poko nan bagay fi kounya. M pa di m p ap fè sa kounya non, men fò n plis jere afè. Wè bagay manman n nan, fò n jere sa frè. Paske wè menm jan ou wè ou te tande vwa a vin di m sa. Si n wè kòmsi e nan bagay fi n ap rete sèlman, nou p ap jere anyen ditou, nou p ap chache konn kòman l fè mouri, bagay sa yo, tire revanch pou li, bay fanm sèlman. Yo, n ap plede regle bagay sa. Malgre sa frè, men, e si n ka plede ap tire revanch pandansetan, lanmou an la tou menn. M pa ka pale menm. Men sa k nan tèt ou sèlman. Se pa sa k nan tèt mwen menm, fò m Si e pa t sa k te nan tèt ou sèlman, vwa a t ap vin di w sa. Menm jan l di m sa tou, paske e frè nou ye, menm jan l di w sa tou frè m, li t ap di w sa tou baz. Paske ou menm, e nan bagay fanm ou sèlman ou konnen, bagay sa yo, bagay fi ou sèlman ou konnen, baz. Ou pa wè ti chosèt bagay, bagay long frè m, mwen menm, nan bagay sa yo, frè m. Ou konnen frè m. Men sa w ap fè menm. Men mwen menm la, m la, e nan ti entènèt m ta pral la baz. M ta pral, Men mwen, m fè anba men, petèt ti fanm nan m kwaze ansanm avè l, sa va ale menm. Mwen m lage freo. Oh oh. M pa janm kwaze avèk djòl menm. Pa janm kwaze a misye non menm. Pa janm kwaze a misye pou l esplike m kèk bagay non menm. M bezwen misye pou l esplike m kèk bagay menn paske m wè nèg yo vin bagay kounya la menn. Fò nèg yo esplike m sa k ap pase. Nèg sa yo m te gen plan pou yo poko avanse menm. Fò m kwaze a misye kantmenm wi menn. Fò m kwaze a misye. Misye m ap kill anvan. Pa gen anyen m pral fè. Misye m ap kill anvan. Se kon ti manbo anba a m pral kote l. Kòmsi yo pale m de li. Yo di m li fò. Yo, gen lapè. Oh, a pa ou menm. M te byen bezwen w menn. M te byen bezwen m, sa w gen pou di avè m? Ou byen bezwen m? Kisa l ye? A monchè, wi, la, m ap tann. M te bezwen pale avè w menn. Pale non. Sa k pase misye? Kouman bagay afè lanmò manman nou an ye la? Poukisa? Jounalis ou ye? M ap pale avè w. E dèyè apre voye w ap peze kou frè m nan menn. Yo, wè si kòmsi menn m pa t sou bagay kòmsi e pati m ap pati menn m pral kot on moun frè. M t ap kraze je w wi frè, ou dèyè ap fè kaka dèyè ap bay ou dèyè nou frè. Bon vye rèv w ap fè menn non. M panse on bagay reve w reve menn. Reve m reve w. Rèv, ou gon on vye rèv menn. Kisa rèv la vle di menn? Yo, e pa, yo, ou pa gen figi bon moun menn. Ou genlè kèk bagay ou bezwen pran sou nou frè, ou genlè ou panse ou ka pran frè. Esplike m kòman n ye mesye, kòman n ap viv mesye. Esplike n kòman n ye, kòman n ap viv, sa w bezwen konn de sa. Yo, m ale tande frè, aprè sa pa kanpe m sou wout mwen ankò tande frè. Mesye, m pa pase nan kou a non men. Fò m jere yon plan, wi, men.